M ap salye Ricky Fou Konsyen ki se frè de plim mwen e se yon kokennchenn plezi pou m la. E pèmèt mwen di nou, pran m pou moun fou, pran m pou saj, pran m pou moun sou, pran m ak raj, pran m pou yon foulozòf kesyon m yo kofre. Pran m pou yon gwo lespri k ap viv nan yon ti kò, ban m non n vle. Men konnen m s on pwason k ap respire nan vid reyalite a. M pa bwè dlo, m bwè mo. M s on fotograf powetik. M s on pweziyis k ap fè alsiyis anba vant filozofi m. Pou m wè, m fèmen nawè m. Nawè m si n gen je solèy. Nan mond pa m nan e pa moun a kò k ap viv ladan l men se moun ak tèt. Mo yo fè sakad nan lespri m. M s on mesaje ki pa pasaje, m s on foutbolè liriks k ap fè pas ak je. M se pitit pwezi, kidonk m se pitit lavi. Rele m Vens le penseur. Sa.